Tche, pafwa lè w fin voye bagay la nan bouch fi a, se peze bouch li wi, ou pa bezwen konnen ni si l pral jete l la vre. Pa gen krache non, pa gen kanpe, ou deja ladan l, w ap bwè l. Pa egzanp, si w ap fè ti bèf pou yon, w ap fè ti bèf pou yon blòdè, ou santi nèg la ap vini, sa w ap fè? W ap retire l oubyen w ap kite l voye bagay la anndan bouch li? Si l gentan vin nan bouch mwen, ok, pa gen pwoblèm. Men si m santi l pral vini, dja, m ap retire penis lan nan bouch mwen non. Li ka bouke vin nan bouch mwen, apre sa m voye l deyò, ok. Men m pa pral gate feeling moun nan paske gen gason lè w ap fè sa pou li, yn fwa ke l pral vini ou gate sansasyon l, ok. Kote w jwenn bagay sa yo? Ban m di w, èske se zozo ou souse konsa ki fè w konn sa w ap di yo konsa mezanmi? Ou poko janm jwenn yon zozo k pa ka antre nan bouch ou? Donk ou pa fin alèz, ou pa fin, ou konn fè ti bèf ou but li pa fin alèz, fè bouch ou fè w mal. Ya. M jwenn yon zozo konsa deja. Men, du coup, m pap kite l ale konsa baz. Paske depi w gentan retire rad sou ou, fò m satisfè w nan tout sans m kapab. Fò m rele tout, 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 tout lwa koupe yo, tout lwa konyen yo. Pou m mete atè, pou m fè w vini jan m kapab la, pou m ba w sansasyon jan l ye a. Sa vle di ou menm ou poko janm pèdi yon batay. Depi ou vini nan chanm nan la, M pa pèdi baz, m poko pèdi. Pa gon gason ki ka fè w pèdi batay genlè non? M pa di a jamè non men m poko wè l. Ah ok. Bon ou tande m endispoze, nèg la still kontinye ap toujou voye zouti. Se endispoze anba zozo a mesye. Chèf timoun 2000 ak gen la. Endispoze anba zozo a. Oh ou son sòlda, ou merite, gade, gade. Ou son sòlda. Banm, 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 m ta sipoze met im nasyonal la pou ou la. Banm chache l pou ou. Ou son sòlda, ou merite salut.